Epi afè a m grangou. Merilis, bon, Merilis, prete m vye vès sa m chita. Poukisa m prete w vès la? M pa gon vye vès nan bagay, paske kòm se dyaspora. Bon, ou konnen se yon gran nèg mwen ye. Atè a sal se mwen monchè. Ebyen chita nèg. Atè a sal monchè. Ou pa respekte dèt, gran dèt. Bon, pa wè ki manje m anvi manje? Bon, sa fè ou sezi a? Merilis. Ou konn manje manje sa yo lakay ou? Ou pa wè bannann a koulèv? Kòman ou fè kenbe Merilis? Kòman m fè kenbe l la? M kenbe l kanmenm pou m ka manje avè bannann. Talè, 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 talè. Ou. Kite vyann mwen la non. Monchè, non monchè, Merilis. E vyann mwen li ye, m di w pou m manje a bannann. Epi bo la, epi bo la. Kòman sa? Bon, Merilis. M mete l nan kou. Non, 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 monchè. Ou pa vle m ale, Merilis. Non. Kòman m prale a? Merilis, retire la, monchè. A ben, ok. Ok, n ap pale. Merilis, bon m poze w yon kesyon, Merilis. Di m non. E pa avan yè m pa la, ou ap ban m, w ap ban m yon nouvèl. Ki nouvèl? Ke yon pakèt bèl timoun 2000 k ap pase, m pa t la. Epi avan yè, yon bèl manman k vini, ou pa ban m chans m pale avè l menm. E kwè mwen te pale avè l? Ah, ou wè mwen te pran twa. Bon, kote li menm m ap veye la, m ba l bouyi bannann nan mwen ak koulèv la. Yo di se mwen pa voye. L ap resi kraze w. Poukisa l ap kraze m nan? Mwen met telefòn m nan pòch mwen, li pa kraze m. Bon, e li m ap veye. L ap resi kraze w. E nan sa nan di m rete. L ap resi fin avè w jodi a, Merilis. Hey, Merilis, w ap pran chans di sa? Kòman m fè pa pale avè l la? W ap pran chans di sa, wi, Merilis. Oh! Bèl madam! Kòman w ye la, cheri? Bon, kòman w fè soumoun konsa, Merilis? Ou pa e mennaj mwen? Ou pa kwè m di se li menm m t ap veye? Nou t ap veye, Merilis? Ou konnen e li m t ap veye? Ann ale, Merilis. Ou sa konnen gen la, chouchou? M pa konnen kounye a w ap W ap kite sou. Sa vle di, lòtrejou lè m te wè w la, m te gen anpil bagay pou m te di w, bon, m pa t ka di w yo. Jodi a m wè w la, bon, m gon ti bannann m achte a tout yon koulèv pou ta prepare l mwen yo. Kote bannann a koulèv la? Bon, Ey, gade, pa pèmèt ou, Merilis. Pa pèmèt ou. Wap. E pa fò m ale, Bon, mesye, bon, ale ke kraze m. Sèl kraze k ap kraze w. Bon, poukisa w pa kenbe l? Bon, m di w bannann m ap prepare mwen avè yon koulèv. Bon, poukisa w pa kenbe l pou madanm nan? W ap respekte madanm a. Ou pa dwe se mwen te pral avè. Sa l te ye pou ou? Mennaj mwen, Merilis. Anben, kiyès k ap prepare bannann nan pou ou? Ou pran bannann ak koulèv w ap. Pa fè bagay konsa non, Monchè Merilis, oh, poze menm. Bon, on bagay, on vye bagay koulèv. E bagay, e sa yo di malfektè ya. E sa fè doktè sa yo di doktè la. E sa fè yo di malfektè ya. Ebyen, poukisa bon prepare pran bannann nan bay madanm ou prepare mwen koulèv la non. Bon, fò m jwenn yon dam pou prepare bannann nan wi. Koulèv la? Ou pa sou manje koulèv Merilis. Kòman fè pa manje koulèv la? Nan peyi Chin yo pa manje? Merilis, se pa gòl la. Tchi tchi tcha tcha tchi wi. Nan peyi Chin yo manje wi. Nan peyi Chin. Antouka frè m pa gen pwoblèm. M kite w la tande. Ah, ou mèt ale. M kite w. Ou mèt ale. M kite w la paske m wè se w debouton w ye. Merilis, m ale w, m ale w. Bon sa w pral di m ankò? Ah, ou chanje look wi, m t ap bliye. Kòman m chanje look la? Ou chanje look. Kòman m chanje look la? Ah, Merilis. Ou pa konnen mwen gen plis kòb nan zòn nan? M wè sa, m wè wè koulèv w ap manje, wè machin w. Bon li fè m grav wi. Ou chanje look wi, Merilis. M renmen sa wi. M kite w. Kilè n ap wè? M kite w la. M ap tcheke w talè tande. Mesye, Merilis anraje wi mesye. Merilis pou pran koulèv ak bannann pi ba mennaj mwen tou. Merilis anraje monchè. M pral di lòt nèg yo sa pou Merilis. Bon, m pa sa m ap fè la non, fò m gaye. Frè a fòk brase lari a pou n wè sa k genyen tou. Bon, a di ke brase lari a la se yon lòt bagay li ye, sa di ke w deja konnen peyi nou cho la, bagay se lòt kote nou ye la. Ebyen, n ap jis jere may nou pou n wè si nou jwenn kèk ti mafya pou lage bras nan man nou, nou fè tonbe, ou konn sa m di w la. A di ke m pa konnen nou pral poze nou. Mwen byen rapid, jere deja i pase, i pase. Men w deja konnen kote m pase, lanmò toujou pase ak granmoun nan sou li. Lanmò toujou la menm. Ebyen, ay bay bwèt monchè. Ebyen, m pa pran frè, nou te kanmenm, sa m di la. Oh, Merilis! Ay, di m non. Bon, Mesye, on ti pe la, mesye. E sa k genyen menm? Oh, sa k genyen menm, mesye, an ap bay dandi. Kòman dandi? Oh, mesye. Nou pa konn ak kiyès n ap pale la. Mesye, mwen, mesye, ban m di nou, ban m di nou. Ban m, non, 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 ban m di nou, ban m di nou, ban m di nou, ban m di nou. Nou wè granmoun sa? Se yon granmoun. Ki pa tande nan tèt. Chak tan m pale granmoun li pa janm tande. Mwen mesye. E kè yo bezwen m fè wi. Yo bezwen m fè, yo bezwen m fè kè. Pa konn kiyès k ap pale avè w la. E kiyès ou ye menm? Lanmò. Lanmò? Kòmsi lanmò 100 jou? Mesye n pa bezwen tire m. Merilis! Nou pa bezwen tire m. Bon m sezi m tire vye vès la. Merilis! Bon, ann pale avè yo non. Merilis, m te di w m p ap chita la wi. Ebyen si se lanmò, si se lanmò ap vin pran nou. La, non, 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 mwen la. Si l vin pran m, pral pran m. Mwen, ou la pran w paske ou granmoun. Men sa nou wè, mwen ti jèn m ye, misye granmoun, nou mèt al avè l. Men kite m manje kèk grenn bannann toujou. Mesye la. Mwen deja granmoun. Gade, mesye, ban m di nou sa m ap di nou an. Ou wè la, m pa vin fè krim non. A di sa k gen an nou konnen m fè tout Ayiti, Ayiti cho. Men sa k gen fò nou tou lage pou yon fwa, nou konn sa m di nou an. Kòmsi nou vin Sendomeng? Wi, nou vin Sendomeng. E pa lanmò 100 jou? Se lanmò 100 jou. Peyi a nou pa bon menm. Lanmò 100 jou, m te gen pou m te voye yon lèt ba ou. M te gen m al Tigwav. Di m ki lèt li ye. M t ap al Tigwav nan peyi m. M t ap mande èske w ap kite m pase lanmò 100 jou. Bon, sa vin fè Sendomeng? Pa gen bon, Ayiti cho la, se nan lari Sendomeng nou bouke tèt nou la wi. M konnen Ayiti cho. Men nou menm Ayisyen nan Sendomeng, nou pa ka sipòte gouyad ou non lanmò 100 jou. Ebyen, nou pa oblije. Antouka mesye. Sa k gen an mèt ban nou l wi. Anben nou pap kite m ale. Non ebyen, lage sa k gen an. Mesye nou pa enterese. Anben kot kòb la te gen an ba yo l non. La la Ayiti, an nou pale de Ayiti a non. Kanpe la mesye. Men mesye met yon telefòn menm jwenn m ap mete m nan plan nou, ou konn sa m di nou an. Telefòn? Wi. Anben ba yo telefòn ou non. Non, an nou pale. Mon telefòn. Poze granmoun, granmoun poze, poze, poze. Ba yo telefòn ou nèg. M pa vle fè krim non. Talè granmoun, granmoun. M ap mouri pou ou, mon telefòn. Talè. Bòs la, ban m moutre w bagay. Mesye, gade. Kòd la m ap moutre w. Mesye, gade fwa. Kòd la m ap moutre w. Talè, talè, i gen kòd. Men kas la. Gade, gade, gade. I gen kòd, i gen kòd. Ban m moutre w kòd la, ban m moutre w kòd la. Non, m pa bezwen, non, m pa bezwen, m pa bezwen kòd. Non, i gen twòp kòd. Kòd ki mare Ayiti a wi. Ou sot Ayiti, yo pa mare w, kòd ki mare Ayiti a wi. Wi, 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 wi. Kòman kòd ki mare Ayiti a? Wi, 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 wi. Mon telefòn. Bon, ban mwen ti Non, non, non. Lage. Kòd ki mare Ayiti a. Lage. Gade, gade, gade. M la menn, la ou konnen nèg pa te la menn, m te Brezil frè, talè a la m ateri la frè. Monchè, m pa janm wè w menm menm non menn, sa k kenbe m? M la frè, m la menn, poze nan may mwen nan rit mwen frè. Bon ok frè, fò w pridan atè a. Hey ho, hey ho ho! Oh shit, oh gad yon piti menn. Kòman sa? Ou pa konnen lanmò nan zòn nan? Lanmò nan zòn nan? Kiyès ki lanmò? Wi, ou pa konnen lanmò nan zòn nan? Kiyès ki lanmò menm? Lanmò? Wi. Pa konn de kisa w ap pale la non menm. Bon tòg la pa la vwa bal danti yo ban nou pran kou frè. Oh, sa k pase la? Oh, ki se ti misye la? Deplase, deplase. Deplase, pa gade dèyè non. Se ou papa, bon se pa yon zo yo, ou konnen lari an nou twò cho bay men. Bon jan pou n poze, nou ja fè bagay pou nou pran sou kòm nan lari sa. Yo, n ay fon ti poze andan kay nou pa pran lari non.